men yo jodi a, y ap kite soumoun. Retire volim nan pou mwen. Jodi a e jou pa m. Tps, tps koupe, men pandan tps koupe yo di pa manyen Ayisyen yo fout tonnè. E moman pa n li ye, nou fout enbesil, fanatik Trump yo konsa. Ban m mete l, ban m mete l. So, ban m tradui l pou nou. Li t al vote pou Trump. Li t al vote pou Trump, premye moun ki pran kou e li menm. Make America Great Again nan, ebyen se pòch, se pòch li k ap fè America Great Again. Mezanmi mèt chèf kreyòl la m tou di nou sa si nou grangou pa al achte nan men chèf kreyòl. Degaje nou fè ti manje nou lakay nou. Chèche yon lòt ayisyen k ap fè manje pa al achte nan men l. Li te vote pou Trump. Amwen ke l mande kominote a padon. Èske se padon l ap mande kominote a la? Padon l ap mande. An padon l ap mande? Si l mande nou padon, nou ka al achte nan men l. Ann tande. Ann tande mwen m ap tradui pou nou moun santi bon. Yeah. Officers made an immigration arrest outside one of his restaurants. I voted for Donald Trump. What would you say to the president that you voted for? Talè, talè, ayayay, sa te, sa l genyen l kouri konsa? Ah. Ann tande mèt restoran chèf kreyòl la li menm ki t al vote pou Donald Trump e ki eksperyans l ap viv jounen jodi a ti zanmi m yo moun santi bon pran san n pran tan nou pou n tande. Mwen, m pral ba nou pale, moun k ap di viv Trump yo, m ap montre w nou pa ka di yon mo. Nou sòt, nou pa ka fè refleksyon. Pa rayi m non, e tout bon wi. Fanatik Trump yo, gen 2 tip de moun ki fanatik Trump. Swa moun nan milyonè, swa moun nan se yon idyo. Kòman w ap fè konn nan ki kategori w ye? Al gade nan kont an bank ou, epi w ap wè kiyès ou ye. Pandan m ap pale avè w la, ou se fanatik Trump? Swa w se yon milyonè oubyen w se yon idyo. Kòman w ap fè konn kiyès ou ye? Kont an bank ou k ap di w men kiyès ou ye. Al gad sou kont an bank ou kounye a, gad konbyen kòb li ye epi w ap di m, di m, di m, di m si w se idyo oubyen di m si w se milyonè. Konbyen milyonè ki anba live mwen an la? Konbyen? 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 De tip de moun. Swa w se yon idyo oubyen w se yon milyonè. Kounye a, lè w fin gad kont an bank ou, di m sa w wè. Ann tande. Ann bon, men ni wi, chèf kreyòl, pwopriyetè chèf kreyòl la konfese, epi m wè lòt moun la ap vin di viv Trump. Yo konfese wi! Li menm, m panse l gen milyon an wi, li konfese. Bon, ou menm k ap vin rele viv Trump lan la, poukisa? Ann tande. I voted for Donald Trump. Mwen te vote pou Donald Trump. What would you say to the president that you voted for? He Kisa w ap di ansanm avèk prezidan ke w te vote pou li a? Sold to me that he is a businessman and that he will be. Li te vann mwen ke li menm, li se yon òm dafè e li pral fè de, li pral mete bon desizyon pou moun ki gen biznis yo. Ann tande. Making business decision. Do you regret your vote? Yes, I do. Èske w regrèt ou te vote pou Prezidan Trump? Mèt chèf kreyòl la, ki te gen Ayisyen k ap manje lakay li nan kominote a, ki t al vote paske l wè s on biznisman, li panse l t ap fè l milyonè menm jan avè l, ebyen li di konsa li regrèt li te vote. Nou konnen gen anpil moun tps la k pale angle k ap konprann. Gen anpil moun la fanatik Trump yo pa konprann shit. Yo pa konprann yon merd nan sa m ap di la. Ann vanse. And the TPS means for me that my future in the hospitality business is. Ebyen mwen reyalize ke tps se te futur mwen. Tps se ladann biznis mwen ap grandi. Men se byen malere. Se byen malere. Mo a se se byen malere. But nou konnen lè Dadou ap pale, ou konnen dèfwa li ba yo soti yon ti jan mal. Se byen malere, bon m ap di l an mòd Dadou, se byen malere, so se kounye a l ap wè tps se te futur li l te ye. Ou konprann? Malerezman, bon lè w se yon fanm eklere ou te gentan wè sa. A 350 mil moun ap manje, ap bwè, mèsi a tout moun k ap pataje yo. Ap manje, ap bwè. Pou se, kòmsi pou se moun ki kite nou wè sa? Kòmsi jwif la li menm nou pa konn kisa k fè.